Medam, mesye, jodi a m vin pale nou de Èv, Lilit, on ti kras de Adan. Èv, se pa t premye fanm ki te egziste nan kreyasyon an. Premye fanm ki te egziste nan kreyasyon an, li rele Lilit. Medam, mesye, pa bliye se zanmi nou, Kalibrezo Sans Faute. Jodi a m vin fè yon diferans, oubyen vin ba nou yon verite ke yo pa janm pale nou ni nan legliz, ni kay ougan yo, okenn kote. Mwen pral fè detay, mwen pral fè diferans sa yo pou nou, e mwen pral pale nou kiyès ki Èv e kiyès ki Adan, e kiyès ki te egziste avan, kiyès Bondye te kreye avan. Bondye pa t kreye Èv avan. Bondye te kreye Lilit, ki se te premye fanm ki te egziste nan kreyasyon an. Diferans ki genyen avèk Lilit e Èv, se paske Èv li menm se yon fanm ki trè dous, ki trè obeyisan, e ki respekte mari l, ou konprann, ki byen, ki tande, ki konpreyansiv, ki konprann lèchoz. Ou konprann? Men Lilit se yon fanm ki trè rebelyon, ki trè awogan, e ki toujou pou reponn kesyon, ou konprann sa vle di la, ki toujou prè pou l bay gwo repons, ki toujou prè pou tout deblozay, paske l se yon rebèl li menm, li pa a prensip nan, li pa pran prensip. Lilit, se sa fè w ap wè, aktyèlman la nan mond lan la, yo mande pou fanm egal, ego avèk gason. Rezon ki koz yo mande pou fanm egal avèk ego avèk gason, se paske se espri sa yo k ap dirije. Lilit avèk Lisifè, se de espri, se yon prens avèk yon rèn de latè, se de moun sa yo k ap dirije latè. Lilit avèk Lisifè, se de gwo moun, se de gwo espri ki gen anpil pouvwa sou tè sa a. E Lilit se fè sa l vle, Lisifè pa ka pase l lòd. Lisifè pa ka pase l lòd. Se sa k fè w ap wè Lilit, yo pa pale w prèske de Lilit. Paske Lilit se yon fanm, gade yo, ki rebèl amò. E Lilit, se te premye fanm ki te egziste nan kreyasyon an. Se akoz de rebèl li, rebelyon l ki koz Bondye ta pral retire l nan jaden Edenn. Se sa k ta pral koz Bondye efase l. E li menm, li tèlman te santi li gen pouvwa, li rebèl, lè l t ap soti nan jaden Edenn, li pa t gen okenn regrè. Li te soti avèk fyète. Paske menm jan avèk Lisifè, Lisifè, lè Bondye t ap mete l deyò nan paradi, nan syèl la, jan yo di l la, li pa t gen okenn perèz. Li te santi l fyè, li te santi l nòmal. Paske li menm, li te vle gouvène, li te vle yon dye. Se de menm pou Lilit. Pa gen, m pa kwè, pa gen okenn nèg ki ka vin la, ki va di, oh non, e pa vre, yo. Sa m ap pale yo, kèlkeswa kote ou moute sou entènèt la, w ap jwenn li. Lilit se te premye fanm ki te egziste nan kreyasyon an. Lilit se te premye madanm Adan. Se Lilit ki te premye madanm Adan. Sa k fè Lilit, li menm avèk Adan, yo pa t kapab antann, se paske Lilit te santi li menm avèk Adan se egal ego. Paske Bondye te kreye Lilit avèk tè, pousyè tè la, avèk labou a. Li te kreye Adan avèk pousyè tè la, avèk labou a. Ebyen, se sa k ta pral koz Èv, e sa k ta pral koz Lilit pa t janm gen yon respè pou Adan. Se sa k ta pral koz tou yo met Lilit deyò pou akoz de rebelyon l. Li te santi l egal ego ansanm avèk Adan paske yo fè yo avèk menm bagay. Ebyen, Èv, li menm, li te oblije obeyi Adan paske l fèt avèk zo kòt Adan. Paske li se yon pati nan Adan. Ou konprann? Li te vrèman obeyisan, li te tande Adan, tout sa Adan te di li se te sa, tout sa Adan te di l se te sa, yo te respekte tout bagay. Ebyen, lè Lilit wè sa li menm, se menm Lilit sa a ankò ki te pral rantre nan jaden Edenn an fòm koulèv, an fòm sèpan, ki ta pral konseye Èv pou Èv te manje pòm nan, pou l te kapab klè je, pou l te kapab gen konesans, pou l te kapab wè de bagay. Ebyen, imedyatman Èv te fin manje pòm nan, deblozay te pete, Bondye te bay tout santans yo, se sa k fè Bondye pa t kreye yon lòt fanm ankò. Konprann? Li te tou kite l konsa, li te di, fanm, ou menm lè w pral fè pitit, ou gen pou redi, ou gen pou sesi, ou gen pou se lòt bò, gason, ou menm ou gen pou travay di, pou bay fanm manje, pou okipe pitit. Paske depi letan e dè tan, fanm se te yon pwoblèm pou lakreyasyon. Se fanm ki pi gwo pwoblèm nan kreyasyon Bondye lan. Ebyen, ofriyamezi lòm ap evolye, yo pral vin mete lajan avèk fanm. Nan mond lan aktyèlman la, se de bagay ki bay plis pwoblèm, se lajan epi fanm. Fanm, se pa jodi a fanm ap bay pwoblèm nan lakreyasyon. Se depi letan e dè tan. Ebyen Lilit jiskaprezan li egziste. Lilit jiskaprezan li la. Lilit se manman tout demon yo. Lilit se la mère de tous les démons. Ou konprann? Ebyen Èv li menm li se manman kreyasyon lan. Ou konprann? Li se manman tout kreyati ki sou tè la. Li se tout moun ou wè k ap viv sou tè a la, se Èv ki manman yo. La mère. Ou konprann? Se sa k fè, jounen jodi a, jodi a la, m vin ba nou ti detay sa yo, paske yo pa pale nou de bagay sa yo, verite sa yo nou pa tande yo. Mwen menm m vin chwazi ba nou verite sa yo. Pa bliye non m se Kalibrezo Sans Faute, BDW se Bòs Douko a. Avè m sou paj sa a, nou pral konn yon pakèt bagay ke yo pa t janm pale nou de yo. Yo pa t janm pale nou de sa yo, yo pa t janm fè n konprann ke Lilit se te premye fanm ki te egziste nan kreyasyon an. Yo pa t janm fè n konnen ke Lilit se te premye fanm ki te madanm Adan. Yo pa t fè n konnen sa. Yo pa t fè n konnen Lilit se te youn nan fanm ki te bay anpil pwoblèm nan jaden Dedenn. Enben aktyèlman la pou jiska mentnan Lilit ap bay pwoblèm. Lilit se li menm k ap dirije. Se Lilit k ap fè tout e de tout menm jan avèk le prince de la terre ki se Lisifè. Kiyès ki pral ba nou verite sa yo? Legliz yo p ap pale n de verite sa yo. Non, pastè yo p ap pale n de verite sa yo. Paske yo kite bagay sa yo, yo pa vle n gen konesans sa yo. Men nou menm ki avize yo, fòk nou chache pou n konnen kòman de tèl bagay fè egziste, nou menm nou pa ka konprann yo. Gen anpil bagay ke n ap gade nou pa ka konprann yo. Kòman fè sa? Hein? Ebyen jodi a, si pastè w la di w ke se Èv ki te premye fanm ki te egziste, kanpe di pastè w ap ban m manti. Premye fanm ki te egziste nan lakreyasyon an, li te rele Lilit. E se te premye fanm ki te leve an rebèl kont Bondye. Tande, se premye fanm ki te leve an rebelyon nan jaden Dedenn. Se premye fanm ki pa t janm pran lòd nan men pèsonn. Li rele Lilit. Lilith. Ok? Ebyen Lilith, w ap jwenn li nan vodou ayisyen an, w ap jwenn li nan loksidan, nan maji blan, nan maji wouj, kèlkeswa, nan tout maji w ap jwenn li, menm jan avèk Lisifè. Konprann? Lilith se yon fanm ki te rebèl amò. Pou jiska mentnan, li te, bon, se yon fanm ki te tèlman rebèl, lè ke y ap chache l, lè ke y ap mete l deyò nan jaden Edenn, li pa t gen okenn regrè. Menm jan avèk Lisifè, yo pa t gen okenn regrè. Konprann? Yo te santi yo fyè. Se sa k fè yo jounen jodi a, wayòm de demon, wayòm de demon, se yon wayòm ki gen anpil pwisans, men se pa tou pwisans non, yo pa tou pwisan non, men yo pwisan. Paske tout moun sa yo se moun ki fòme wayòm de demon an, tout moun sa yo te bò kote Bondye, yo t ap sèvi avèk Bondye. Lilith, youn nan pi gwo rezon ki fè Bondye te mete l deyò nan jaden Edenn, se paske li te site non ki se te vrè non Bondye lan. Kote ke Bondye te leve fache kont li, yo te mete l deyò. Ebyen, lè yo te mete Lilith deyò, aprè yon sèten tan, Adan te santi l poukont li. Lè ke l te poze Bondye kesyon, li santi l poukont li, li ta renmen gen yon moun ansanm avè l. Konprann? Ebyen, yo te pran yon zo kòt li, yo te kreye Lilith. Sa k fè yo pa t kreye yon lòt fanm avèk labou tè? Sa k fè yo pa t fè l? Se paske, sa k fè yo pa t fè l, se paske Lilith li menm, Lilith, lè Lilith te fin kite jaden Edenn, sa k fè Lilith te leve an rebelyon, se paske Bondye te fè l avèk labou, menm jan l te fè Adan. Li santi l gen twòp pouvwa, li santi l twò gen pouvwa, li santi pouvwa l twòp, li menm ansanm avèk Adan, li te oblije ap fè rebèl. Ebyen, Bondye wè konsa, Bondye te oblije fè a Èv. Lè Bondye fè Èv avèk zo kòt Adan, Èv se te yon fanm ki te vrèman obeyisan, se te yon fanm ki t ap nan goumen avèk Adan, yo t ap viv ansanm byen nòmal, byen, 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 byen. Ebyen, imedyatman, Lilith wè sa, Lilith, men, youn nan kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa Bondye te bay a Lilith chans sa a pou l te reantre nan jaden Edenn an fòm sèpan, pou l t al, kòmsi pou l t al bay Èv ide sa a pou Èv t al manje pòm nan? Paske si Lilith pa t antre nan fòm sèpan pou l t al antre nan jaden Edenn, m garanti nou ke nou pa t ap gen mòd de vi sa a, pa t ap gen tout moun lanbisyon sa yo, pa t ap gen tout moun nan pwoblèm sa yo sou tè a. Nou t ap viv menm jan w wè bèt yo ap viv lan, nou t ap jwenn manje agoch, manje adwat pou nou viv byen trankil. Ou konprann? Ebyen, jodi a m fè nou konprann ke se pa gason oubyen travay ki pwoblèm lanati oubyen ki pwoblèm lemond. Pwoblèm lemond, se lafam e lajan. Konprann? Antoulèka, medam, mesye, pa bliye se zanmi nou, Kalibrezon Sanfot, BDW, nou konn sa l ye deja, e bòz ou kwa. Babay tout moun, n ap wè nou lòt videyo ankò. Babay.